Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti video sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti video. Si w vini sou chanèl mwen an pou la premyè fwa, map di w welcome. Si w te la deja, map di w mèsi paske w toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Jodi an sa m pote pou w son ti video de Blondedy Ferdinand ki apèn anonse ke li menm avèk mari l ke yo separe pou tout bon. So, m pral kite nou gade kisa l te ekri. Vwala, m panse nou sot wè tout bagay avèk 2 je nou. So, nou konnen Blondedy Ferdinand avèk mari l, relasyon moun sa yo soti trè lwen e moun sa yo ansanm lontan, yo marye, yo gen 2 timoun ansanm. Ebyen, finalman, moun yo separe. Nou konnen gen anpil egri k t ap tann sa, k t ap swete sa, m panse nan moman an, y ap rejwi. E nou konnen Blondedy Ferdinand avèk mari l gen 2 bèl timoun ansanm ke yo t ap grandi, kote anpil moun te renmen koup sa, anpil moun te pran koup sa kòm modèl yo. Ebyen, nan moman an la, koup sa pa egziste ankò. Pa bliye nan moman yo la, Blondedy bezwen mo ankourajman nan men nou sèlman. Li mande nou pou nou ba l yon ti chans, pa joure mari l, pa blame l. Si nou pa ka di byen, pa di mal. So, mezanmi, ann kontinye priye pou atis lan pou l kontinye karyè l avèk pitit li, biznis li, fanmi l. So, m ap kite nou la. Pa bliye like, comment, share. Bye bye! À la prochaine! Bye bye!